Bonswa, bonswa, bonswa entènèt, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Wi, m parèt nan kay la ankò. Avan m te kite yon videyo, m te pale de pou moun ki te kanpe nan travay, pou de kòb Seguro Cesantía a. Non, jodi a m vin parèt nan yon lòt videyo pou nou. Wi, kisa m vin pale ansanm avè nou? Mezanmi, nou menm k ap viv Brezil, k ap viv Chili, pa fè tèt cho. Mwen konnen nan moman sa la, nan kwarantèn nan, pa gen moun ki gen lajan nan men nou. Kisa n ap fè ki pou enpòtan pou mwen ak pou zanmi nou, fanmi nou ki Ayiti? E si ou ta bezwen voye yon ti kòb Ayiti, w ap jwenn MonCash. Nou ta bezwen voye yon ti minit Ayiti, n ap jwenn li nan men nou tou. Bon, e si m ap viv Brezil? Pa fè tèt cho, menm bagay la. Ou bezwen voye kòb nan MonCash, w ap jwenn espas pou fè l. Ou bezwen voye l nan Cam Transfert, Unitransfer, menm bagay la. Mezanmi, pa fè tèt cho. Si w bezwen plis enfòmasyon, m ap kite nimewo telefòn mwen pou nou kapab pale. Mezanmi, pa fè tèt cho. Pye kout pran devan. Pandan w chita lakay ou, ou pa bezwen leve pou w pran lari pou y al kenbe w, pou yo fè w peye multa, oswa ke ou pa t ka sa yon pèmiso pou te soti. Ou pè pou yo pa pran w nan lari a, e fanmi an bezwen ti kòb la nan men nou. Pa fè tèt cho. M ap kite nimewo telefòn mwen pou moun Chili. N ap sèlman ekri m, n ap depoze kòb la sou kont mwen, epi transfè nou fèt. Mezanmi, poze san nou. E si m ap viv Brezil? Kisa k pou Brezil? Menm bagay la. N ap annik rele m, n ap jwenn MonCash nou alèz. Epi, e transfè a, n ap jwenn li, e nou ka fè l nan Cam Transfert, nou ka fè l nan Unitransfer. Apa n ap plenyen, nou pa bezwen plenyen. Kote sa, kote sa prale? Mezanmi, anvan vòl la kòmanse, achte biyè nou davans. Po! Mezanmi! Kote m pral jwenn ak nouvèl sa? Biyè a pi ba nan moman an. Pa tann lè ke biyè a moute pou n al achte l. Tou fè rezèvasyon nou depi kounya. Mezanmi, n ap kontakte ansanm avè m, n ap jwenn tout bagay sa yo. Mwen konte sou nou menm jan nou konte sou mwen. E m fè nou konfyans, nou mèt fè m konfyans. Mwen menm, mwen prè pou m ede tout moun. E menm jan ke nou, n ap ede m pou m avanse, m ap ede nou tou. Mezanmi, pataje videyo a a tout zanmi nou. E kite yon kòmantè, sa nou bezwen an, m ap ba nou l. Anpil respè zanmi m yo, anpil respè fanatik mwen yo, tout big mwen yo ki k ap swiv mwen yo sou chanèl Ti Bab MVS Production. Ayayay, mwen felisite nou. Mèsi anpil dèske nou toujou patisipe ansanm avè m, nou toujou swiv mwen. E mwen menm tou, m ap travay, se pou nou m ap travay. Mwen konnen nan moman an, tout bagay fèmen. Chh, tèt frèt. Nou pa bezwen fè tèt cho non, tèt frèt. Tout bagay gen pou nou, pou l ouvè, epi m ap tounen sou menm chemen ankò. Nou sonje m t ap fè nou ri sou Blacky Look. Ah non monchè, jodi a se pi rèd. Se jou a k poko rive. E m espere ke depi tout bagay ouvri, ayayay, bagay la pral pi bèl toujou wi. Kote ou prale? Lakay ou m prale wi.